Bonswa, kòman w ye? M anfòm, m anfòm, e ou menm? Anfòm, se AZ Mag Info ki ansanm avèk ou la. Donk nou nan anbyans la la, nou konnen ou pran anpil kòmsi prekosyon, ou pran anpil, ou riske anpil pou vin nan inisyativ sa. Bon, e nou just fè wout la, erezman tout bagay byen pase, but sa Ayiti se lakay nou, e mwen m son nèg, m ka di nou trè pozitif, ou konprann sa m di w la, e fò nou fè mesaj la pase, erezman nou pran wout la, tout bagay byen pase, so nou espere l rete konsa. Ok, jiskaske w rive la, ou di sa va, pa vre? Men kòman w santi w nan anbyans lan, kòman w resanti w, èske w pa gen okenn regrè pa rapò avèk ane pase tou sa, kòman w resanti w nan anbyans lan? Non, mwen m pa gen regrè, tout sa k fèt li fèt pou yon rezon, senpleman pandan Cha ap fè son la, moun yo wè nou la bagay sa yo, mwen santi ke moun yo anvi enjoy but bagay yo vrèman konplike, moun yo anvi viv e nou la, pandan ke n ap fè mesaj pozitif la pase epi tou n ap eseye ba moun yon ti plezi paske avèk jan bagay yo ye la, strès, tout moun fristre nan peyi a, m panse ke yon ti relax p ap twò deranje moun yo e epi tou sa te byen pase yè, pa t gen vyolans, m espere ke menm bagay la toujou epi m panse ke se pa pi mal ke sa. Ok, m dakò. Donk, ou konnen gen anpil moun la, pa rapò avèk kidnapin nan, ensekirite peyi an, yo pa vle met tèt yo deyò, yo jis ret anndan, ou konprann sa m di w la? Apre sa, gen yon ekip moun ki riske vi yo, ki vin la, ki vin nan anbyans lan paske se plezi peyi yo. Yo vini la, donk m ap mande w pou w kite yon konsèy pou yo, kòman pou yo konpòte yo nan anbyans lan, pou yo pa soti viktim. Bon, m ap di tout moun yo se frè ak sè yo ye, pa vin fè vyolans. Epi si yon moun di w ou pa santi w vle soti, pa soti. Ou konprann, atansyon pa ka bon, e m panse ke n ap viv yon moman ki trè difisil, ke m espere ke Leta pran responsablite l pou retabli lòd kòrèkteman nan peyi a, men si yon moun ou pa santi w, ou pa anvi, kòmsi ou santi lide w pa di w soti, pa soti. So pa riske, nou menm, mwen m se yon nèg ki trè pozitif, e nou te bay mo nou, n ap vini, nou just vini, men m panse ke Leta pran responsablite l pou tout bagay ka jere. Ok, AZ Mag Info te kontan ansanm avèk ou. Mèsi anpil, m apresye nou e m swete nou bon siksè. Dakò, mèsi. Bye bye.